Depi lè Ayiti tranzè t ap vole, depi lè sa mwen isit. Nan Ayiti tranzè m vin isit. Si yon moun vin isit lontan, w ap konnen. Se koko m ki mennen m Ozetazini. Si m pa t gen bèl bòbòt byen tyase, nèg la gentan vin isit, li gentan gen mennaj, li gentan gen fanm, l ap taye, li t ap kite m Ayiti. So sa vle di ou wè bout bòbòt sa a, se yon bout bòbòt ki beni. Bout koko manman Dyamanday beni. Paske se koko m ki mennen m la Ozetazini. Bèl bout bòbòt, byen pwès, byen dous. E m konn gouye, m konn gouye, m gen savwa gouye. Savwa bouzen. Paske se yon bouzen m ye, m konn kijan pou m ranmase zozo a, kijan pou m ranmase kòk la, epi pou m kenbe l anndan m, epi pou m mòde l krip, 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 pou m kenbe koko a. Fè respè w tande Marisela. Fè respè w. Se pa e pa manbo Similòm ki la. Fè respè w. Se pa mwen m pa manbo Similòm. M pa ti tonton a pil moun ka jwe, fè m kouri monte isit, kouri monte lòt bò. M pa ti tonton an. Fè respè w. Ok? Fè respè w. Paske mwen w ap brase depi se moun mwen w pa ka brase. Mwen menm brase? Ki bò? Alò pou m ta kite yon moun kanpe nan live pou di, oh, e m gen vwa. Bon ki mele m? Ki fout mele m? Jan Natacha djòlè sa, Natacha son stupid li ye. Pou menm si yo te di w gen vwa, chita pou wè vwa. Chita, wi, men m ap tonbe. Chita pou wè vwa, kwaze pye w. E pa vwa k gen ou tande yo pral pase vwa, ou tande vwa. Oh oh. Ou tèlman ipokrit Natacha. Ou ipokrit anpil Natacha. E pou w te pran telefòn ou pa m fache. Ou wè pati sa? M fache. Ou pa dwe nan kont avèk Christina ankò. Epi m kanpe dèyè sa rèd. Pati sa rele ipokrit. Lè w ta tande Maricena monte live, Maricena di yon tenten, se pou w te pran telefòn ou pou w te di Christina oh oh. Sa paske Christina se sè w. Se sa m te konnen. Se ou k mennen Christina lakay mwen. Christina se sè w. Nou pa fout konn byen a moun. Say in English with Roseline, sa m t ap di an anglè avèk Roseline nan. M vin reyalize ke m p ap tounen sou stage. M pa konnen si m ap si m ap tounen m pa konnen vrèman paske se pa yon bagay m gen nan tèt mwen pou m fè. Ok So puiske mwen vle la pou m leve ti bebe, pou m grandi ti bebe, pou m ba l edikasyon. So sa pral mande ke pou m chita lakay. Chita lakay kounye a sa pral mande ke chak maten m lage ti bebe lekòl, kounye a la pou m al ouvè biznis mwen ki Miami an, Blondedy Ferdinand Studio. So lè m ouvè biznis lan m jis chita dèyè yon biwo, ou konprann chak moun ki vini m ap vann yo krèm, pa gen anyen m ap fè. So se sa k fè m m al lekòl. M vin reyalize m di kèt. Poukisa m pa al lekòl? Paske ti bebe pral pran yon bon 5, 6 an nan men m. Imajine w, lè ti bebe gen 5 an, m ap gen 45, ti bebe gen 6 an, m ap gen 46 an. So, I might as well just al lekòl. Ok? M might as well m al lekòl, m al aprann metye a. Ou konprann? Paske se pou kosmetoloji ke m pral lekòl. M al lekòl, m al aprann metye an. Epi kounye a lè m ouvè biznis mwen, mwen travay nan biznis mwen. Paske se yon lòt kòb m ap fè an depi de tout lòt bagay. Ou konprann sa m di w lan? So, se pa yon kesyon de, se pa yon kesyon de al chita nan biznis, ouvè pòt, chita, ap fè bèl madam dèyè biwo, paske mwen m pa jan de moun sa yo. M pa bezwen, m pa bezwen jwe wòl mèt biznis, m vle jwe wòl ki rantre kòb. Mèt biznis lan se pa li ki enpòtan. Ou ka mèt biznis lan, epi se pa, se pa anyen vrèman. So sa m tap di an ok. Non se pa lontan m te konn ladann non cheri m toujou ladann pa retire etikèt la sou mwen. Gon moun ki di konsa ke lontan m te nan fi, m pa bezwen vin pale fi mal cheri pa fè koreksyon se pa lontan m te nan fi mwen toujou nan fi ok. Wap retire etikèt mwen wap retire talan m. Ou konprann? Pa retire talan m. Se pa lontan ke mwen te nan fi. Koreksyon, mwen toujou nan fi, wi wi wi. Se pa vin ou ki pou sove m, menm jan Djouly fè l la, se lakay mwen pou pa vin dòmi. Depi w vin dòmi lakay mwen, m ap pran pòz mwen nan mwen nan dòmi, m ap bwè kleren, m ap pase men sou ou. Mande Maria avèk Belle si m manti. Paske Maria avèk Belle te dòmi lakay mwen. Wi yo te vin fè cheve. Merci mon amour. Merci ou satisfè bèl bebe. Nap tann ou bebe. Dakò yon bèl ti pitit ki sot vin fè men a pye la. Wi Maria avèk Bèl te vin dòmi lakay mwen. Mwen te bwè, yo te vini pou yo te fè mekòp pou mwen, avèk cheve mwen. Men m ta pral sòti nan bonè, yo te oblije dòmi, pou yo te ka leve nan maten pou yo fè l pou mwen. Sa se konfesyon pa m. Mwen manyen yo byen manyen, epi nan demen maten mwen pran pòz mwen te sou. Ok? Mwen pran pòz mwen te sou. Djoulie sot pale avè m la, li gen plan avè m pou nou fè kadejak sou dò poupe. San dò poupe pa konnen. So aswè a lè dò poupe vini nou pral bal 2 Spanish fly pou dò poupe ka dòmi pou nou kapab fè ka de Djoulie e ka de Blondedy sou dò poupe. So m tou di w sa TikTok si w ta vin la w ta wè dò poupe live dò poupe ap pale ke nou manyen l wi nou manyen l se vre ok. So merci beaucoup pou tout moun ki tap tande m 11600 moun yo. Se te yon plezi pou m te konfese jodi a. Wi wi se pa vin ou ki pou sove m. Ok. Se pa vin ou ki pou sove w. Depi w vin nan dòmi lakay mwen m pa rele w m pa envite w. E menm lè m te envite w, ou sipoze gon jan pou w vin dòmi lakay mwen met kadna nan bòbòt ou. Ou pa ka vin lakay mwen ou ouvè pye w, ou cho, w ap retire rad sou ou, poupe dò ap mache toutouni sou Djoulie, epi kounye a pou w panse dòmi pral pran Djoulie. Non cheri. Lè w ap mache sou nou, nou menm se gade se may n ap bay. N ap gade, n ap wè tout kote pou nou pase. E lè w vin lakay nou, nou ba w manje, nou ba w bwè, atansyon sa w ap manje, sa w ap bwè. Ou pa janm konn sa k ladan l, paske n ap soule w. Ok bebe, n ap soule w, w ap leve tankou yon granmoun 80 tan, w p ap sonje sa k te fèt dan lasware. Mwen tou di w sa. E w ka mande Maria avèk Bèl, yo jiskaprezan yo pa konnen sa k te pase. Menm makiyaj la yo pa sonje. Bèl bebe. Si w pa egoyis, ou pap janm rive. Si w pa egoyis, moun ap pase sou tèt ou y ap kite w dèyè yo prale. Se lè w fin manje, se lè w fin gran fanm pou ede yon moun gran fanm. Pandan w ap gran fanm, w ap ede yon moun gran fanm, moun nan pral bat pou l pi gran fanm pase w. E sa k te rive m la avèk moun yo. Moun nan pral bat pou l pi gran fanm pase w. M pral pran egzanp avè nou ki trè klè. Prenons le cas de Blondedy Ferdinand, pa vre? Blondedy ap vann krèm li nan Kanada byen pwòp. Blondedy ap vann lontan sa. Byen ke gen ti pale anpil, Blondedy toujou rete Blondedy, ti krèm li toujou vann, ok? Nan sans sa m pa ka rayi l paske m pa rayi Blondedy. M ka pa pale avè l, m pa rayi l. Ann pran egzanp sou Blondedy a Kettia. Blondedy te konn ap fè biznis a Kettia. Li pa t janm egoyis a Kettia. Li te konn ede l, ba l pwomosyon. Se Blondedy ki fè tout moun konn Kettia. Se Blondedy ki fè tout moun konn Kettia. Men kòman, jan nou wè yo fè m nan se konsa yo fè Blondedy. Yo antre sou ou, yo montre w yo renmen w, aprè pou yo lave bouda w, aprè pou yo kale bouda w, aprè pou yo vle nan nivo gran fanm menm jan avè w. Lè yo wè yo pa ka gran fanm menm jan avè w, paske yo pa konn ak ki dlo manman w te benyen w, yo pa konn a ki desten Bondye te trase pou ou, aprè si moun sa jwenn tiye w l ap tiye w. Gade jan Kettia tik tik nan bouda Blondedy kounye an. Pa vle wè Blondedy, ap pale Blondedy mal, eseye kraze biznis Blondedy. Gon epòk se li ki t ap pwomote l. Sa k vin fè sa? Se paske Blondedy te twò bon moun, li pa t egoyis avè l. Li te konn ba l pwomosyon, li te konn ede l. E m sonje dam sa te monte live yon lè, li te di se Blondedy ki ede l ki fè l achte kay. Se nan vann pou Blondedy ki fè l achte kay. Men kisa yo ba li kòm rekonpans aprè? Tout moun toujou lave bouda l. Tout moun toujou tounen pran konkonn nan bouda l. Èske si l te egoyis sa t ap rive? Non! Si l te egoyis, sa pa t ap janm rive jiske la. Anpil fwa, ou sipoze egoyis. Ou t sipoze egoyis pou ka fè siksè paske menm moun ou konn ede plis la nan viw la se menm moun sa ki pi gwo zam ki pou detwiw se menm moun sa ki pi gwo bonm ki pou eksploze kote w ye a pou detwi tout sa w posede. Ki pi gwo moun kap pèsekite Blondedy nan moman la se pa Kettia Domon? Se pa li kap di po beken, krèm po pete, kòm sesi chak sa Blondedy fè tèt li cho se pa li k vle krazel? Si Blondedy te egoyis li pat antre moun nan kòlèt li, li pat eseye ede moun, èske tout moun sa yo tap tounen pongongon nan boudal jodi an? Jamè! Ou sipoze egoyis, si w pa egoyis ou pap janm. Damou, m damou, m damou, wouch. Antoulèka medam m pa kache di nou sa. M damou, m damou, m damou, wouch. Ti gason sa gon fason l pale avè m, li gon li gon zye on jan l gade m. Flore, Mais c'est pas vrai, comment peux-tu être amoureuse de ton garçon de cour? Se jwe l ap jwe. Gade Flore, pa di m w ap kite lòlòj ou vire pou trouve sa. Kiyès ankò pitit? Ou pa sou men w menm ou menm. C'est un déshonneur pour ta famille en fait. Ceci, laisse-moi te dire. L'honneur ne s'est jamais associé avec le bonheur. L'honneur est le père de toutes les souffrances de ce monde. Il nous fait faire le mal à la place du bien, que nous ne voulons pas, que nous chérissons. Et qui veut l'honneur doit d'abord apprendre à tuer. Alors, Mon père va-t-il me tuer pour son honneur? Pendant que moi, c'est l'amour que je cherche. Épatant! Il est éduqué, ton mec. Ton geren lakou. Antoulèka medam m pa kache di nou sa. M damou, m damou, m damou. Wouch! Ti gason sa gon fason l pale avè m. Li gon li gon zye on jan. Bon se sèl nèg tou ke Bedjine kenbe la lotaj ke ou pap jwenn li ankò bebe. M annik poste Bedjine tou dènyèman an, lè bagay te gen pwoblèm a Rutshelle la, menm kote w rele w mande m al efase Bedjine sou paj mwen wi. Wap fè jalouzi wi. Se pa Kadilak ou gen pwoblèm, wap fè jalouzi pou Bedjine. Paske Bedjine anfòm e son jèn timoun, men madanm Bedjine ou ka pitit ou. Bedjine ka pitit ou. Paske ou di ou gen 40 ans men figi w ak kò w pa montre w gen 40 ans an vre. Batistè chanje gèlè. Paske yon moun pa ka ka 40 ans pou l gentan nan eta sa. Depi l pa pran piki a nan figi l, li delala, l sesi, ou tounen ble, ou tounen vè. Madam, bay moun yo laj ou, ou se yon moun ki gen 52 ans. Yes, ou gen 52 ans. Paske mwen menm ki pral gen 54 ans, lè m leve anba kou m bagay, moun pa wè pil venn ap monte anba kou m. Ou son granmoun ki dezòd. Pou Bedjine son ti bebe konsa pou se timoun sa w gen 50 wap fasil ka pitit ou. Sa se machanste. Kisa w pral di pèp la la? Tout moun kap mache avè w dyab la gen kontwòl yo wi. Gen nan yo kap pèdi pitit yo, kap pèdi mari yo, kap pèdi madanm yo e dyab la pa vle moun gen mari tou non. Depi w avèk manzè pou w alèz fò pa gen mouche menm. Si w bezwen gon fwaye, w bezwen gon vi, w bezwen kenbe maryaj ou, pa kanpe kote manzè. Maryaj ou ap tèt anba paske bagay ki avè l la ki fè sa. Ou gon vye espri k pa vle moun gen mari. Se sèl lakay mwen l rive l bout wi. Oh wi. Li bout li nan manbo similòm, li bout li nan mari. Pa gon moun ki kanpe avè w a tout kè w k ap gen mari rete. Depi se goumen w ap goumen pou li, w ap joure pou li oubyen w anba vant li w toujou kloz avè l w p ap gen mari. Si w ap joure pou li tou, fwaye w ap toujou tèt anba. Whatever moun k ap sipòte l la pran not. L gen makrèl. Depi lè l te avè m l ap a li prale Miami. Pral nan kesyon de makrèl, de bagay makrèl fi a fi, m te di non m pa asepte sa. Se kòmsi se yon baryè ke m te ye pou li. Tout tan l te Ayiti, li pa t ka, li pa t ka e e e e lonje grif li. Paske lè l te Ayiti se lakay mwen, li te sou kontwòl mwen, men lè l vini Ozetazini l jwenn gen 3 moun k ap voye de 300 dola ba li, donk li lonje grif li. Men mwen m pa t janm dakò kèk bagay. Se mwen menm. E sa k fè dènye tout aktivite l fè, moun yo di kot ougan Latibonit? Kote l ye? Paske gen bagay m pa t janm tolere, se mwen menm ki konnen m avèk yon moun, se mwen menm ki pou sipòte l, Kenenpòt sa l ap fè menm lè m nan djab Sen Fransik, donk se li menm ki fè seremoni, se li menm ki gen lwa, se li menm ki chante, lè l gen lwa e mwen menm, nou tout nèt temwen de sa m ap di an. Paske e gason m ye. Ou avèk yon moun, kite m avanse Vicky, kite m. Non m ap pran w talè. Mete w nan live la. Ou rele m? Ou pa rele m pa w. M voye l, m voye kòs. Ou mèt kite m avanse. Ok, ale, avanse cheri. Ok. Lè m San Fransiko oubyen menm lè m lakay mwen m ap fè yon fèt, se mwen menm k ap pote moun nan. Lè m pote l, se pa paske m pa t ougan non. Fanm se timoun li ye. Lè w se gason, ou renmen fanm ou. E se yon fanm m te renmen anpil. M pa m pa janm pè di l. E jis kounye a se yon fanm m renmen anpil. Ok? Lè w gen yon fanm ou renmen, ou te renmen anpil, fò w toujou sipòte l. M te toujou ap sipòte l. E menm si m te jwenn mouri, m t ap di mwen k pou mouri, l t ap viv. Paske m te, m pa t janm, m pa t janm, m pa t, li menm li konnen byen, m pa t janm atann sa jounen jodi a. E jiska mentnan, gen, gen kèk kòmantè m konn ap gade, m di, èske se entèl ki fè kòmantè sa a? M di, kijan entèl santi l pou l santi konsa e mwen y ap pale de mwen menm konsa? Se yon fanm m te renmen anpil e l te konnen. E jis kounye a m toujou renmen l anpil. Men lè m ap gade m wè l ap detwi m di oh! Èske l gen kè? E sa twomatize m jis kounya. M pa janm alèz. M twomatize, m di, èske entèl gen kè pou l ap gade nan nivo sa l ap detwi mwen menm ougan Latibonit? E m rete kòm yon viktim, pèsonn pa konn, pa konprann fristrasyon m. M kanpe sou rezo m di l, e menm moun nan konnen sa, m al pran l lakay li. Se mwen, m p ap di sa pou m moute tèt mwen, men se ougan Latibonit li te ye, e jiskamètnan se ougan Latibonit. M p ap di sa pou m moute tèt mwen pou moun vin ban m travay, bay kèkèt, non. Men se mwen menm ki ale avèk Marc Joran sou yon machin RAV 4 ke m genyen. M soti nan jèn Ditrejèt, ka ougan Donald. M fin wè dam nan chante.